Se ke m pa ka konprann avè pèp ayisyen. Poukisa la Repiblik Dominiken, yon peyi nou fè 22 zan ap okipe l. Gade isit anndan Punta Cana, gad kòman peyi a ye. Ou konprann? Sa se zòn kote tout milyonè dans le monde entier viv. W ap gade sa, mennen, sa se wout ki mennen w kay Julio Iglesias, yon gran chantè entènasyonal, yon, kòman yo di sa, yon nèg ki trè, e kòman m te ka di mo sa, yon nèg ki trè talantye, ki sèlman, e pa sèlman talantye non, e kòmsi m ta di nou, yon nèg ki trè, yo di sa, an langaj dominiken yo di sa famoso, e ke m kòmsi m ta di yon moun ki trè rekoni, ou konprann? Sa se wout k al lakay li, ou konprann? M pral moutre nou kòman ke dirijan ayisyen yo chwazi fè nou tò, yo fè peyi a tò, yo fè nou menm jenès la tò. Ou konprann? Yo fè nou anpil bagay ki mal. Sa se kay larèn, pitit larèn, ou konprann? Elizabeth. Men ni. Sa se kay pitit larèn Elizabeth. Ou wè li? M ap moutre nou li la. Men ni. Ou wè kòman kay li ye? Kay li fèt espesyalman nan stil kay la fèt la, se pa pou di yon kay malere. E ke pou nou menm Ayiti, nou t ap di ke kay la e kay pay, ou konprann? Kay ki kouvri an pay Ayiti, ti pay latàn ye, e kay pay, ou konprann? Nou t ap wè sa yo twò pa bon pou nou, pou nou ta ret ladan yo. Fòk se ta sesi, se beton, se sesi, se tòl, ou konprann? Pou nou ta ki pi byen. Imajine w. E w ap gade isi, gen anpil Ayisyen ki tande pale de Plaza San Juan, yon plas piblik ki genyen isi anndan Repiblik Dominiken, e ke li, e ke men kay direktè plas la. M ap moutre nou li la, n ap wè l, men li lòt bò. N ap gad si pa dèyè m nan la konsa, li ble, pa ble non, e kòmsi tèt la wouj, epi li blan. Ou konprann? Se ke tout sa yo, se pwojè ki te gen pou Ayiti. E m pral moutre nou kay jeneral direktè pitit direktè jeneral Barcelo Palace. E ke lè yo pale w de Barcelo Palace, se kòmsi m ta di w gen yon lòt pi gran Barcelo ke Barcelo a toujou. E ke Barcelo se yon konpayi ki t ap vin ann Ayiti. Yo te mande pou yo te vin avè l Ayiti. Tout ansyen voryen nou yo pa aksepte yo. Ou konprann? Gade, sa se pwojè pitit Barcelo Palace mete avèk mèt konpayi isit Repiblik Dominiken ki di Flang, yo di Don Flang isi a la. Ou konprann? Sa se Casa Clou. Sa se jeneral kote tout touris baz Punta Cana nan, se la. Men mezanmi, sa ke m pa ka konprann anvè tout Ayisyen, sa ke m ta vle fè tout Ayisyen konprann. Poukisa nou fè 22 zan ap okipe yon peyi? Ou konprann? Nou di nou genyen, nou eklere, nou se yon pèp ki pi eklere, nou pale tout lang ki gen nan mond lan. Poukisa nou renmen kopye? Nou, anvan moun nan mete yon pantalon bouda chire, nou kopye l. Avan moun nan mete yon vye jip k ap sesi sou lòt bò, nou kopye l. Men poukisa tou nou pa janm kopye sa k bon yo? Ou konprann? Ok. Bon, bon, m ap fè yon ti kanpe la. Petèt sa se machin konpayi a ki vin dèyè m egzakteman. M pral fè yon ti kanpe. Apre pwochèn fwa, m ap ba nou view a.